M pa konn, mwen wè miche ka travay wi nèg. E vre menn. Ah monchè, yo, depi nan eksperyans miche bay la menn, m wè miche ka travay. Sa vle di la mwen, jan miche ban m rès resèt sa la, n ap wè, li di pou nou depoze atè pou boutèy la swiv nou. Menm lè e pa boutèy la k ap mache, wi. Sa vle di toutotan n ap mache, boutèy la menm gon yon bagay anndan l k ap swiv nou. Men m ap veye nou, lè ke papa m gen pou l pran sou de pye l, e Bondye p ap kite papa m malad. Ou di konsa papa m fou, mwen fou tou, pa gen pwoblèm. Lè ke w al dèyè manje lakay la, m ap rankontre avè w. Pou ale kote ti patnè a ye a, wi, e la l ap mennen w pou miche soti bèl bonè. Sa vle di, ou wè la menn, mwen m wè miche ka travay. Mwen se sa k fè m konn se la. Mwen misye pa mal non, m pa konnen pi devan kòman sa ye. Mwen se sa k fè ou wè se la m mennen w. Fè sa pito, paske m wè tout fraye sa genlè. N ap fè sa. Tout fraye sa genlè. E pa ti nèg bòs ma? Wi. Ou kwè yo di m papa w malad? Wi, li malad. Epi w ap mache konsa nan lari a? Bon, ebyen, li malad. Lefètke li malad la, mwen, m touye tèt mwen. Tèt chaje. Sa vle di papa w fou, ou fou tou ou menm? Ah, ok. Se sa, vòlò bagay sa, bagay pou n ta, pou nou. Mwen miche, m konnen miche ka travay. Ou konprann, miche ka travay. Kounye a la, an nou, m ap mete boutèy nan yon direksyon ki pou ban nou. Ki pou ban nou direksyon, ki pou ban nou lakay la dirèk. Ki pou ban nou kote n ap prale. Direksyon tribinal la. Paske miche te di m mete l kouche konsa. Ok. Mete l kouche konsa epi pou n ale. Pou nou ka ale? Wi. Ann ale. Si misye te deyò jodi a, m t ap kontan wi menn. Wi, wi. Pou n ka fè maji, pou n fè l malad, pa vre? Epi li rale. Bon, ou ka papa w malad se pou ta kot papa w pou w ta swiv, kounye a w pran lari a sa w ap chache la? Pa gen pwoblèm. Lè w grate mayi a, n ap konte pou bò. Monchè, tounen al jwenn papa w tande papa. Granmoun nan malad pou ret kote l si l bezwen pou yon bagay, pa t pou pran pou li. Pa mwen k pou pran pou li. Mwen menm ki pou papa m e mwen sèlman l te genyen. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m nan kase mayi a nan rete pou kò w, m ap wè sa. Sèlman, sonje, se pwòp nou menm ki te konn al lakay papa m, al dèyè bòk mayi l, bòk patat li. Kounye la papa m malad, nou youn nan pa pase wè l. Epi. Ey! Mete. E pa ti nèg bòs la? Wi. Mete. Sa ki la? Adye. Adye nan moun li ye, wi. E bann ipokrit. Y ap lage kanmenm, tande. Sa k ap lage? Y ap lage kanmenm. Y ap touye kanmenm, tande. Yon bagay, Bondye devan, Ginen yo dèyè. Se ras vòlò n ye la lage vre wi. Se vòlò n ye. Bann malfektè. Bann malfektè la lage wi. Malfektè. Bann malfektè. Oh, se pa Wozo sa, mesye? Frè m. Sa gen la menm? Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt? M pa wè w non la, nèg ap byen pase. Ah, kote sa monchè, w konnen nou la menm. Ap mache nan peyi a menm. Enben ou konnen nou pa ka ret chita. M poze m la, m ap tann yon moun la. Ok, ok, ok. Epi m sispèk moun sa k ap vin lòt bò a, m wè se ou menm li fò m fè w balanse, ou konprann? Epi e bò kote m ou t ap vin pase. Monchè, non, m wè w la tou. Okontrè, m te gen m te fè lòt wout pa lòt bò a la. Ok. Daprè nan zòn pou m te wè bòs Ma, m tande bòs Ma malad. Ou konprann? M oblije wè w la, m oblije pase nan lin nan, ou konprann? Monchè, m pran nouvèl la tou, m pran nouvèl la, men pwoblèm ki gen la. Misye gon ti nèg la, ti nèg sa a fin pati nèt. Bòs la, nèg tèt ti nèg li a fin pati nèt. Ah, sa yon ti nèg fou monchè, ti nèg bòs ma sa menm. Ti nèg fou wi. Nèg sa m te kwaze avè l lòt bò a m kwè, misye t ap derespekte m menm. Yon ti moun fou misye ye menm. An pasan menm, e yon ti jenòm wi menm, yon jenn ti gason, e yon sèten Marvens. Ok. Sa vle Papa m malad, fòk nou jwenn solisyon. E m konnen pitit papa m yo p ap gade sa konsa. E apre papa m fin pran pye l, E yo menm fòk yo kite zòn nan. Se sa. M tande kazèk la te arete pou yon ti kowosòl. Men kazèk la konn se tout dwa l, se tout devwa l pou l depi kwaze w nan jaden moun, kèlkeswa sa w ta pran, li sipoze e devwa l pou l arete w. Men kounye a m tande yo te voye ti nonm nan nan prizon, ti kowosòl la, bon. Pandan prizon genlè t ap kase la, ti nonm ay sove, evade, bon, ti nèg pase pa lafoul, miche pa mouri nèg. Bagay sa vrèman efase tout nèg yo la menm. Ebyen se nan, e te nan tè pa m wi misye t ap pran. Ah nan tè pa w? Wi. Ou pa konn kazèk la Raphaël gran frè m. Ah ok ok ok. Kounye a la m te eksplike misye dosye a, kounye a lè m pa la. Misye vire bò tè a, li gen kontwòl misye k ap pran kontwòl la. Ok ok ok. Li arete misye men mwen menm tout sa m te di azèk la, m te lage l. Li te di li poko fò l bay misye pinisyon, ou konprann? Kazèk, kazèk la, kazèk la, men kazèk la, bon. Kazèk la t ap fè yon bon travay, men erezman sa pase konsa men. Sa di m la? Bon, erezman sa pase konsa, men se yon bon travay kazèk la t ap fè men. Enben bon. E djòb li, paske se li ki chèf zòn nan. Si l arete misye, bon, si misye sove, misye mouri ou di li? Li mouri, paske l ap evade, nèg yo tire, nèg yo tire. Enben, e konsa pou l te pase. Enben, frè m, m kontan nou fè ti pale a wi. Paske m pa t rele misye pou m pale sou sa avè l. Ok, ok. M pral eseye rele misye pou m gen kontwòl la. Enben, pa gen pwoblèm, n ap pale. Ok, baz. Pa gen pwoblèm. Bon, la. Ya, ya. Ti kabicha m ap fè la. Si strès. A pwofil vire a, m fè panse sa, m di m konnen w se yon moun gwo ponyèt ou ye, ou gen moun dèyè w, ou p ap kite m pre. La menm, komisè sot rele m la rapid la, li di m konsa pou m pase trete w, paske tout sa l gade, tout dosye l gade, yo pa gen dosye, tout papye l gade, yo pa gen dosye. Sa w di m la, mèsi Jezi. Gade sa moun yo fè mwen. Sa mesye. An? Rafa pran misye met nan prizon an, misye sove yo tire misye. Sa w ta di alafen misye pral kenbe bagay la kòm yon gran chik wi. Mesye, Bondye konn fè mirak la. Dènyè jou menm, ou pa ka rete anndan. Mizè m pase la. Non monchè, ou pa ka rete. Dènyè jou. Sa son gran. Ya.